timoun, m ap di nou yon bagay jodi a. Ou wè mwen menm, mwen responsab sa m di. Mwen pa responsab sa m pa di. Tout sa m di, m responsab li. M vini avèk yon konfimasyon pou nou jodi a, ke Blondedine ansanm avèk D-Perfect. M te moutre nou plizyè videyo deja ke pwouve nou ke Blondedy ansanm avèk D-Perfect. Nou pa janm vle kwè m. Jodi a m vin avèk plis konfimasyon pou nou. Ok? Men se pa sou sa m vin rete. Tout moun konnen sa deja. So, depi m di nou bagay, se sa. Nou mèt konfye nan pawòl mwen, ok? So, jodi a m vin pale nou de Blondedy avèk D-Perfect. Se sa k ap fè aktyalite a kounye a nan moman. D-Perfect te chwazi ekri non l sou, ekri non Blondedy sou li, ekskize. M pa t ba nou nouvèl lan deja, se paske m pa vle nou di, a, m ap voye monte, m ap pale, m ap sesi, m se la, m se lòt bò. Paske nou renmen fè sa anpil. Depi lè a m di dezòmè mwen p ap pale san prèv. Mwen ap vini avèk prèv. Toutotan m pa gen prèv nan men m mwen p ap pale. Ok? So, m vin avèk prèv lan klèman nan men m pou nou. Sa se videyo konfimasyon non Blondedy Ferdinand ekri nan ponyèt goch D-Perfect. Nouvo tatou. Nouvo tatou. Bagay nèf. Ok? So, gon pakèt moun k ap pale. Ayisyen se nasyon k renmen antre nan vi prive moun. Vi prive moun, Ayisyen pran l pou vi pa l. Kò moun nan pou li, l fè sa l vle. M ap gade moun k ap lapide D-Perfect sou Instagram, k ap di non, l pa t dwe ekri l, Blondedy pral kite avè l, Blondedy this, Blondedy that, Blondedy ap kite l, li se yon vye fanm, ou foto l ap pibliye nan lari, kote l ap souse. Se sa k ap fè aktyalite. Se sa k fè Manmi Kawòt p ap janm pa mete nan lavi nou. E Manmi Carole di nou l ap ret tann foto ak videyo Blondedy ki ke nou di ki pibliye an. Pandan n ap chache detwi yon moun, se pa sa k pral fè D-Perfect kite l. Ou pral fè sa pa mache. Okontrè, n ap fè l pi, n ap fè l pi popilè. Nou menm Ayisyen, m ap di nou yon bagay, vi moun pa regade nou. Kò moun pa regade nou. Nou pa oblije ap kritike yon moun poutèt moun sa moun nan chwazi fè ansanm avèk kò l, avèk tèt li. Non! Nou pa gen dwa fè sa, se kò l. Blondedy chwazi kite mari l Yves, nou pa konn sa k te genyen, li chwazi sa pa mache ankò l pran D-Perfect, se vi prive l, li pran l. Ok, se vi, se li menm ki pral konnen si pou l pa avèk D-Perfect, si pou D-Perfect pa avè l, men depi yo ansanm yo wè yo ka mache, se ansanm, nou pa gen dwa pou n ap jije moun. Èske nou menm nou jije pwòp tèt nou de sa n ap fè? Konbyen fwa nou kouche avèk yon nèg poutèt mwayen, poutèt yon kòb nou bezwen? Konbyen fwa nou twonpe mari nou? Konbyen fwa nou menm gason tou nou gon sèl madanm? Konbyen fwa n ap kouche avèk yon fi tou poutèt pou bounda monnen pou l ka okipe nou ti blòdè yo tou? Èske gon lòt moun ki kritike nou? Sispann kritike fi an, bay fi an vag kite l viv vi l ok, kite l viv vi l li renmen mari l, mari l renmen l. That's ok! Yeah, kite yo viv ok.